Bonswa ou bonjou tout moun ki toupatou nan lemond antye k ap gad ti videyo sa, san eksepsyon. Kòm ou remake l deja, se Wilnon, zanmi pa w la ki avèk ou yon lòt fwa ankò pou lòt ti videyo. Avan m ale pi lwen ak videyo sa, m ap envite w ale sou chanèl YouTube mwen an, ale abòne, like, kite yon ti kòmantè pou mwen, sitou pa bliye pataje. Mèsi deja avèk tout moun ki fè pati fanmi Wilner sou YouTube. Avèk ou menm aprè videyo sa ki pral fè sa kounye a. Yon gwo bizou avèk nou tout. Sou kisa mwen vin pale jodi an ak videyo sa? Sa m vin fè nan videyo sa? Sa m vin di nan videyo sa? Mwen vin pale avèk tout bebe grandi, bebe lala. Moun ki pa gen sekrè, ki nan relasyon, ki an koup, ki nan etap vi a de a. M vin di w, èske w konnen yon relasyon se pa yon koral? Ou pa sipoze ap fouye moun ladan l tout tan, ke se swa te manman, papa, sè w, frè w, pil makrèl ou yo, oubyen pil patnè w yo, paske menm gason gen defo sa tou. Èske w konn sa cheri? Èske w konnen tou, se pa tout moun ki ap kontan wè relasyon w ladan nan li fonksyone nòmal oubyen w ap viv nòmal. Donk, w ap ale pi devan. Ou konprann sa? Ou konnen sa? Donk, se yon fason pou mwen di w ke defwa ou konn gen yon zanmi, ou konn gen yon moun bò lakay ou, oubyen ou konn gen yon fanmi, tout rèv li se wè jan w wè l ap viv lan, jan w wè vi l ye an, se konsa pou w ye tou. Jan w wè mari l ap wonfle l tout jounen an, oubyen jan madanm li prèske bat li a jodi an, se konsa pou ta ye tou. Men erezman pou ou, sa pa menm jan. Donk, kounye a, a fè tout sa k depan de li menm, si w kite l jwenn yon espas pou l kraze po l la oubyen pou l mete l tèt anba menm jan a pa l la. Donk, ou menm, ou dwe entèlijan pou konnen relasyon w ladan l nan. Se ou granmoun li, ou menm avèk mari w, oubyen ou menm ak madanm ou, oubyen ak mennaj ou. Se nou de a ki pou fè relasyon. Pa koute tripotay nan bouch moun. Oubyen ou menm tou fò w aprann met kle nan bouch ou. Wa mache ap pwonmennen men sa mari m fè m, men sa madanm mwen fè m. Mache pwonmennen rakonte. Oubyen mache ap pwonmennen di konsa ay men sa mennaj mwen, men kòman mennaj mwen ye, men sa l ban mwen, men sa sesi, men sa sela. E poukisa? Gen menm nou menm ki menm ale pi lwen, menm ou tande moun nan mennaj li fè l kado yon bagay, li ba yon zanmi l ladan l. Mwen pa ka achte yon kado ba ou. Yon moun mennaj mwen achte de kado mwen, m ba yon zanmi m ladan l. Ki koze sa? L pa ka chache mennaj li ba li tou? Menm jan tou ka ba l fè yon ti kout nan mennaj la. Li ka al fè yon ti kout nan mennaj la tou, paske nou pataje tout bagay. Ti doudou, m konnen sa byen. Ou wè Facebook, Facebook se yon tribinal ke l ye. Depi koze w rive ladan l, depi w kite afè w rive ladan l, tout moun jij ou, tout moun se avoka w. Ou sipoze toujou ap prete atansyon pou. Paske depi w gen yon relasyon ki te rive sou Facebook, li kraze. Depi w gen yon relasyon, menm si w wè de moun yo ansanm, relasyon kraze lontan. Depi w gen yon relasyon, kite pil makrèl, pil patnè nan foure bouch ladan l, relasyon kraze menm si nou ansanm. Paske relasyon fòk konnen se ou menm avèk moun nan ki fè l. Pyès lòt moun ankò pa gen, pa gen, yon moun ka toujou ba w konsèy, men afè moun nan foure dwèt li ak tout longè pou l ap konnen fanm sa a pa fanm, pa t dwe fanm ou, fanm sa a pa, ou pa merite l oubyen fanm sa a pa tip de fanm ke w ta ka al fè l oubyen nèg sa a pa stil ou. Kwè dèk, depi w kite l ap foure dwèt li a tout longè konsa nan relasyon, donk ou gentan pèdi kontwòl relasyon an, li sanble kraze l nan men w. Arèt! Nou deja ap viv nan yon tan la kote si w ap rakonte moun nan la di konsa, a m gen yon mennaj, li wouch mennaj la, li kwè dèk oubyen m gen yon mari, li byen trete m, li pa maltrete m. Moun nan prèske di w manti. E kòmsi nan tèt li, jan mond lan degringole an, konsa tout moun ap viv ladan l tou degringole. Pa gen moun k ap viv ladan l, pa gen moun ki ere ladan l, pa gen moun ki erez ladan l. Ou konprann? E kòmsi moun nan swete jan vi l ye a konsa pou ye tou. Jan l ap pase mizè a konsa pou w ap pase mizè tou. Donk, ou wè gen yon rezon, gen yon rezon, gen yon rezon valab. pou ou menm ou kontwole sa w genyen an. Ou kontwole l, non sèlman ou kontwole l, ou jere l byen. Non sèlman jere l byen, ou fè an sòt pou aprann gen sekrè. Ou pa nan ap chita ap rakonte zanmi w tout kòman w ap viv a madanm ou, tout kòman w ap viv a mennaj ou. Ki koze sa? Li ka pran nan men w tou. Li ka pran, li ka retounen pran. Epi sispann. Mwen sispann avèk bagay nou pral voye moun teste mennaj nou. Oubyen nou pral voye moun koze a mennaj nou. Li tou pran. L ap tou pran. Paske gen yon moun ke m konnen ki voye yon zanmi al teste mennaj li pou li, kounye a de moun sa yo, yo gen de pitit. Moun sa li menm, li toujou nan selibatè. Ou konprann sa m di nou? Aprann gen sekrè. Jere afè nou a de. Se nou menm ki konnen, ou konnen nèg ou bon pou ou, ou konnen l pa bon pou ou. E ou konnen madanm ou bon pou ou, ou konnen l pa bon pou ou. Depi ou konnen ou pap kite ansanm avèk moun nan, sispann ap mache pwen mennen, ap pale, w ap konn se pèpèt k ap pete nan chodyè. Ki bagay sa? Aprann gen karaktè, se granmoun nou ye. Nou pa bebe lala, nou pa timoun piti. Pou n chita fè tout moun ap rantre bouch nan koze nou. Non! Non! Jan m vin di nou, cheri nou, nou konnen se toujou yon plezi pou mwen pou m vin pataje yon bagay avè nou a chak fwa mwen jwenn chans fè sa. Donk, aprann gen karaktè, pa kite moun jere vi w pou ou. Se ou menm ki pou jere vi w. Kreyon nan men w konn si w fè fot, efase, retrase ankò. Se ou k ap trase l. Se ou ki konn kòman w ap vle l, kòman w ap trase l. Jan ou te remake l deja, mwen swete w enjoy ti videyo sa. Pa bliye abòne avèk chanèl YouTube nou an. Epi pataje ti videyo l yo. Kite yon ti kòmantè pou li. Mwen renmen nou anpil. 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 N ap kwaze yon lòt fwa pou yon lòt ti videyo.